Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? M swete nou tout anfòm avèk Jezi de Nazarèt. Sonje, Jezi revient bientôt. Nou vin yon bèl gwouv pou ou la, ou kapab fè yo nan kwazad legliz ou, ou konprann, nan revèy legliz ou, ou konprann, pandan w ap jwe konpa dimanch maten, ou konprann, ou kapab fè yo. Ebyen, an nou ale, mwen menm nou konnen mwen, m pa jwe konpa nan legliz mwen, e ou konprann legliz advantis nou konnen li pa jwe konpa, ok, mwen menm mwen oblije jwe ti klasik, men nou menm tou nou konnen nou jwe anpil klasik, men nou adore avèk konpa, konpa bèl, an nou al fè gwouv sa. Ok, an nou ale. M fè sa. Epi m moute avèk dwèt 3 nan bemòl tonik lan. Ok, ann al ankò. Wè, vè, pon, pè, pè, pè. Ok, se yon bèl gwouv li ye. Yon bèl gwouv nou kapab fè pou konpa 1 5. Ok, m fè. Ok, ki vrèman dous, ok. Men sonje pou pataje l pou kite yon grenn like. Men si ou pa pataje l, l ap difisil pou Leje pote yon lòt videyo ankò. Paske nou konnen si nou pa pataje yo, nou pa kite yon like, ebyen nou n ap santi travay la pa fèt, ebyen nou p ap kapab kontinye travay la. Men pou nou kapab kontinye, fòk ou ba nou yon ti love, kite yon grenn like, yon grenn kòmantè, ou konprann? Menm ke m pa reponn nou la. An nou ale mezanmi. Ok, la nou fè. Ok, la nou fè re, la nou fè la majè. Re. E sou akò sa l ap mache la. M fè sa. Nan ankò, wè. Wè. Bèl ti gwouv wi, ou konprann? Lè ke ou pral mete l nan konpa la. Epi nou pral kouri avèk bagay la. Epi tout moun pral danse. Sa k fè li enpòtan lè ke ou wè yo, pou pataje yo mezanmi. Trè fasil, ok? Sa se re, m fè sa. Epi m moute avèk dwèt 3 nan do dyèz. Konsa l fè. Sa yo vrèman bon pou nou kapab mache konpa, konprann, pataje tout kote wi mezanmi. M ap toujou pote bèl gwouv pou nou, yon fason pou nou kapab avanse vè lavan, ok? Menm jan fin nan. Sa se bagay legliz yo ye, ou konprann? Gen yon gwouv w ap fè, ou gentan wè se bagay legliz yo ye. Sa se nan fòm gwouv yo. E sa k fè yo enpòtan, lè nou fè gwouv yo pou nou kapab, menm lè se konpa k ap jwe, pou nou kapab evite fè yo sanble avèk djaz, ou konprann? Pase djaz gen yon fason l jwe, li gen yon fòma, ou konprann? Menm lè l ap jwe konpa, menm lè l fè yon gwouv, ou wè sa se yon gwouv djaz li ye. Ebyen se menm jan tou, legliz, menm ke w tande konpa pa chanje, wi, fòma kapab chanje. E sa fè gen anpil mizisyen k ap jwe nan estidyo, jan yo jwe live e konsa yo jwe nan estidyo, non. Paske estidyo se gen yon lòt fòma. Live gen yon fòma. Nou wè m toujou ap jwe, m toujou ap fè yon pakèt gita lè m ap jwe live, men nou wè lè m ap jwe studio, nou wè m jwe tankou yon timoun piti. M mete ti gita, ti bagay piti, ou konprann, ti akonpayman, e konsa fòma studio a ye. Pou moun k ap jwe gita yo, gen anpil mizisyen ki toujou ap di m sa, a monchè, jan w jwe a m pa renmen l, bagay sa, lè w ap jwe live m plis, non frè. Live gen yon fòma, studio gen yon fòma. Gen moun ki pa konprann sa. Sa m ap di a, e gran yo k ap konn wi. Al mande gran yo, epi y ap di w sa, y ap di wi. Sa misye di w la e sa. Si w bezwen fè bal, lè ke w fin sòti albòm nan, ou fè repetisyon, ou kite yon espas pou mete kòd. Ou kite yon espas pou kapab mete klavye. E konsa li ye. Ou kite yon espas pou kapab mete anpil lingvan. E konsa li ye. Men pa fè yo nan mizik studio. Lè ke w fè yo nan mizik studio, li vin fè mizik la pa gen fòma studio. Li vin gen yon fòma live. Pa egzanp, gen yon ta de akonpayman, w ap wè menm lè nèg la ap jwe mizik nan mizik studio, li p ap fè yo. Paske yo live. Ok, fò nou, pou nou kapab evite sa. Ok? Tankou mwen menm, lè m ap akonpanye, se pa egzanp, lè m te konn jwe nan djaz, si m ap akonpanye yon konpa m k ap mache konsa, Paske ou wè m ap jwe nan yon fòma live, tankou bal. Men lè m ap jwe nan studio, se pa konsa. E gade, albòm mwen an pral gen anpil bèl mizik serye sou li, m di nou sa. E la nou pral konnen tout bon mizik wi. Gade, pa bliye albòm Love la non. Bèl bagay wi. Anpil bèl, bèl grenn mizik, ou konprann, ki pral fè w beni. Ok? Paske sa li vrèman enpòtan. Lè nou fè mizik yo, fò nou beni ladan yo. Ok? Pou nou pa fè nenpòt bagay tankou tout mizisyen ap fè l. Dèfwa, m toujou di sa, paske m toujou di moun, m se yon mizisyen kretyen. Dèfwa nou kapab fè yon mizik li evanjelik, li pa rive sou moun, paske nou, nou plis bezwen glwa nan mizik la. Tout sa n ap fè, nou fè l pou Letènèl dèzame. Epi konsa, sa k ap vin an retou yo, y ap vin pou nou, ti rès yo, ti degi yo. E sa lapawòl la di wi. E sa k fè li vrèman enpòtan pou nou swiv pawòl la. Li di an nou chache wayòm nan avèk jistis la avan tout bagay. Apre sa, rès yo ap vini kòm degi. Si nou pa fè l nan fòm sa a, n ap chache glwa bay tèt nou lè nou fè yon mizik evanjelik, li p ap kapab rive sou moun. An nou fè tout pou laglwa de Letènèl. Sa li vrèman enpòtan, mezanmi. Ok, ann ale. Ok, n ap fè 1. Tchaw!